Ok. Dènyè gè nou rete pou nou fè a la, e Lawousi a Ikrèn l ap ye. Hein? Hein? E Viv Ansanm ap Lawousi, lapolis ap Ikrèn. Ay Bawon Laplèn ki di l, nèg ki pa fè rimè a, grenn nan mouda. Dènyè gè nou rete pou n fè a la, e gè Lawousi nan Ikrèn nan, e lapolis e Ikrèn, e Viv Ansanm e Lawousi. M konnen nou pral koupe sa fè TikTok avè l, pede ranse, pede bay. E yo di nou konsa, mete nou sou tab la pou nou konn sa t genyen nan makout papa Legba. Humm. Afè n ap di w wi, nèg sa yo dis, nèg sa yo dat, nèg sa yo tèt langyèt, fò nou ka dakò pou nou bilye lepase yo. Eh, pa gen moun ki pafè nan peyi sa. Ou pa dakò non? Pase se kòmsi e si yo t ap mal regade tout moun ki fè, gen gwo bout tonton nèg a vès ki pa t ap ka la. Ann si nou dakò? Yeah, eh, fò nou asepte konnen sa t pase fin pase, e met papa Legba yo sou tab la pou yo konn sa makout papa Legba peyi a gen ladann, ou konprann? Se konsa l ye. E mwen.